deja, se aktris Estela. So, mwen fè ti videyo sa pou m ka fè on ti pale ansanm avèk nou. Pou anpil nan nou k ap ekri m sou rezo sosyo, k ap di m ke epa m poko mete anyen, etc. M ap mande nou silvouplè pran on ti pasyans pou mwen tou piti paske staff la ap travay. Wè aktyèlman la, nou tout nou la a, nou nan tounaj, bon, e de twa aktè m monte an, men tout moun la, an jeneral. Donk, n ap fè on ti travay pou nou, ok? N ap travay konfli fanmi nan. Il se trouve que nou te gen on ti pwoblèm paske ou konnen, si sante aktè a li pa twò bon, nou pa ka oblije l fè on seri de bagay. Se sa k fè nou p ap jwenn Les Infidèles la. Men nou travay on lòt ti bagay pou nou, pou nou ka pasyante tou piti. Donk, n ap travay Konfli de famille lan la, byento n ap jwenn nouvo seri an ki se Konfli de famille sou chanèl la. M ap mande nou mes amours kontinye abòne ansanm avèk chanèl la, pataje tout videyo yo e mande zanmi nou, fanmi nou still abòne ansanm avèk chanèl la. Jiskaprezan, m pa gen mo pou m di nou mèsi ak tout moun ki te ban m love yo pandan tout semèn nan la, mwen te vrèman kontan pou tout love sa nou t ap ban mwen an, nou pèmèt fanmi an grandi. E m pa gen mo pou m di nou mèsi, mèsi, mèsi anpil. E m ap kontinye travay pou nou. N ap travay trè di pou nou, pou n ka toujou ba nou plezi. Mes amours, mèsi anpil. Byento n ap wè tout vizaj sa yo, byen ke nou te konnen e sè m deja ki te nan, e sè m Carline ki te nan maryaj kontra. Donk, nou pral jwenn Konfli de famille la byento, mes chéris. Pa ezite abòne ansanm avèk chanèl la epi ret tann. Dakò? Mèsi mes chéris.